Byenvini sou Men Sa Ki Atis pou yon lòt videyo. Nou se platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou w konn tout sa k ap pase sou atis ke w renmen anpil yo. Jodi a nou vin pote pou ou 3 videyo diferan. Pami yo, gen 2 k ap domine aktyalite a nan moman. Bèl nouvèl pou fanatik Wendyy e Ayiti an jeneral, atis la tounen rèd e nou pral jwenn yon nouvo track. Answit, nou pral ba w wè yon videyo de Tony Mix ak pitit gason l, sa pral fè w tris an menm tan ou pral griyen dan w. Apre, n ap jwenn Martelly, nou konnen ki pa pè chay, chak grenn pawòl ki sot nan bouch nèg sa se loray. Ebyen, li kouri ak Ti Joe Zeni e Izolan. Ou gen enterè pou gade tout videyo a, like epi kite yon kòmantè. Jan nou pwomèt li a, nan mitan desanm nan, n ap ba w diferan prim, tankou minit telefòn, transfè, e n ap ship AirPod pou moun ki Etazini. Yon fason pou tout moun jwenn. Gade tout videyo yo pou kòmansman mwa a, depi w pi aktif, w ap gen plis chans pou w patisipe. Apre maladi Wendyy an ki te rete yon mistè pou pèp ayisyen akoz nou pa t vrèman konnen kisa atis la te genyen. Chichi te mete nou sou men nou kanmenm e l te avèti nou ke se Wendyy k ap gen pou l ba nou nouvèl li trè byento. Chose dite, chose faite. Nou t ap vin jwenn Wendyy jodi a ki gen lontan depi l pa janm pataje anyen sou rezo sosyo yo e ki te fè yon pòs pou anonse fanatik li yo ke Bondye pran kontwòl bagay yo. Pitit Bondye pa konn pèdi batay. E se yon bèl nouvèl ki pou rejwi kè nou chak ki la. Definitivman, Wendyy pral lage yon track 3 desanm. Nou konn randevou a deja, 3 desanm, 3 zè e 3 minit. Ou menm ki se fanatik Wendyy e ki kontan nouvèl sa, pa neglije afiche kontantman w anba nan kòmantè a. Byen ke nou poko vrèman konnen kiyès nan mizik yo l ap lage, men espwa a sifi sèlman. M panse li t ap bèl anpil si chak nan nou kite yon kòmantè pou w swete Wendyy bon retou, paske sa se fòs King nan. Yon lòt kote, nou genyen Tony Mix ki t ap pataje avèk nou jan ke travay li pa pèmèt li gen ase tan pou l pase ak pitit gason l. E Sheldon t ap kriye dèyè l. E an menm tan, li te tou pwofite voye yon gwo anons bay tout malfektè ki t ap poste pil turkey, diri nwa jan ke yo rele l lan djondjon, fè bouch li kouri dlo. Pa gen youn menm ki envite l pou vin pase Thanksgiving nan avèk yo. S on ti noodles ki sove lavi l. Bizou bizou. I love you my love. Bye. I love you. I love you. Waw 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 se youn nan bagay ki anvi fèm kite biznis sa dèfwa lèm prale epi yow Sheldon ap kriye dèyèm m anvi rete avèl m pa vrèman gen tan pou li m pa gen tan pou fanmim yow m oblije repanse bagay yon lòt jan epi yon lòt moun menm monte sou rezo ap pale tenten Tony this Tony that yow I'm like what the fuck really moun sa yo m just pa okipe yo. M ap fè sa m gen m fè that's it. Ou konprann? So, bagay konsa l ye. E sa m fè pou m viv. M oblije pase fò bil yo peye. Ou konprann? Ou ap jwe epi bil yo kanpe ap gade w. Y ap ri. Y ap ri ou menm k ap bourike pou yo. So, fò n fè l. Antouka. E nou pa ka kanpe non. Selon nou mèt kriye, nou mèt kontinye kriye, pase fò bil yo peye. Bye bye. Bagay sa fèm mal anpil, m pa ka pa pale l. So yè, tout moun ap poste pil turkey, bèl manje, gen, m te wè shrimp tou wi, li kèk kote. So, pa gon moun ki di Tony Mix, vin manje avè m non. Oh! Nou trèt! Nou ipokrit. So pa gen moun ki envite m vin manje lakay nou. Yè se yon noodles ki sove m. Tèlman m grangou. Aah. Epi n ap vin ekri m. M ap fout nou yon sèl kout telefòn. Yo, yè e pa ti grangou m grangou non. Chak tan m parèt sou Snapchat la oubyen Instagram nan, m ap gade bèl manje. Kèt, m santi m ta ekri moun yo, m di m ap vini. M pa vle pou yo fè m malonèt. Yo, nou mèt douko tande. So, m espere ke n ap manje manje sa yo pou tout ane a, nou p ap janm grangou. Pa gen pwoblèm, bann fake. pa t fèt. Dènye pati pou n fini ak videyo a, sa se pou tout fanatik Sweet Micky, men se pa Martelly prezidan an non. M konnen gen anpil moun ki renmen pèsonalite sa lakay Martelly. E èske nou raple nou deklarasyon Ti Joe a? Yon deklarasyon ke tout moun pa t konprann ni pye l ni tèt li. Mwen vin kouri, mwen vin la pou m sipòte Izolan k ap fè yon mouvman, se yon mouvman atis li ye. Donk mwen vin la pou mwen vin la menm menm pou mwen bay sipò pa m a mouvman sa a. Piske aprè nòt ke nou te sòti a, e nou te gen yon pozisyon klè. Donk, rapidman, mwen vin la pou m vin bay sipò m. Nou t ap vin jwenn Martelly ki lave ni Ti Joe e ni Izolan. Li pa fè rabè menm pou youn menm. Pa gen anpil djaz ki ka fè l. Tout lòt djaz yo pa gad bullshitè. Lòt djaz yo e bullshitè yo ye. M ap gade Ti Joe ki di, Ti Joe di konsa, Ey m vin la m vin sipòte Izolan. Ay Ti Joe wi. M vin sipòte Izolan nan yon bagay ke l ap fè. Ok Ti Joe nou pa gen pwoblèm avè w, tout sa w di se sa. Sipòte Izolan, ou pa konn kote w ye a, ou pa konn sa w ap fè a. Poze. Nou vin sipòte Izolan. Kontinye sipòte Izolan Ti Joe. Sa w di? Nan masisi yo pa nan, non m pa kwè yo fè masisi. Ti Joe t ap ansent deja, l poko, yo poko. Yo poko fè masisi. Y ap travay sou sa. Y ap travay sou sa. Lè w kanpe on jan, kanpe jan an nèt. Sa w ye a se li pou w ye. Micky kanpe on sèl jan. Se pou w kanpe on jan, se pou w konn kiyès ou ye, kote w prale. Ou pa ka pral nan yon bagay nan dimansyon sa epi se sipòte ou pral sipòte Izolan. Oh oh oh! Gèt manman w. Yeah. Antouka, m gen ti mesye m yo la avèk mwen, m pral ba yo yon chans pou yo fè bagay pa yo a. Paske mwen menm m gen 30 an m ap fè mizik, m poko janm fè 6 milyon view. M wè Yani gen 6 milyon views, m gen bagay. Yon ti frekan w ye wi man. Ou genlè panse w pi bon pase papa w. Ou genlè panse pa gen rigwaz ankò. M ap fout ou yon je baton nan mouda w m fè w pa ka chante ankò menm menm menm. Chak kout rigwaz vap! Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wa tonnè! Gen bagay chaje bagay. On rigwaz vap! M pa tande. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Yeah, m ap bay ti mesye yo fè yon 2 minit la ya. Dwo, Yani, it's your turn. Ou menm ki rive nan pati nan videyo sa, kontinye sipòte travay la e wap gen plis chans jwenn kòman nap bay prim yo si sèlman ou ta vle patisipe. Kòmante apwopo youn nan videyo ou te pi renmen an nan 3 sa nou sot ba w gade la. Pa neglije pataje, like epi kòmante. Mèsi dèske ou toujou rete konekte, babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.